Gon bagay k ap fè anpil bri deyò a, moun k ap fè videyo k ap di ke yo kòmanse chanje papye, yo kòmanse legalize tout travayè ayisyen nan Repiblik Dominikèn. Tande byen sa m pral di nou. Tande byen sa m pral eksplike nou la. Men, avan tou, kite m salye ou, ou menm ki toujou pran tan w pou gade videyo nou yo, ki toujou pataje, ki toujou kite kesyon pou nou. Tande byen sa m pral di. Mwen sonje nan yon videyo pase, mwen te pale sou plan prezidan Abinader genyen depi lontan pou l kapab legalize travayè yo. Mwen te di plan, e m ap toujou di l plan. Poukisa se plan mwen di? Se pwojè l ye yo poko kòmanse. Se pwojè l ye, yo poko travay sou sa. Nan dènye dokiman ki soti oubyen gwoup politik yo, etidyan inivèsite, avèk pak y ap pale a, oubyen alyans y ap pale a, pou peyi a, gen pwojè sa a ladan li. Pwojè pou yo legalize tout travayè k ap travay nan konpayi isi, pou yo bay viza travay. Sa se pwojè ki genyen jiskaprezan. Donk, se yon bagay yo genyen pou yo fè, yo poko fè l. E sa k fè nan videyo m te pale a, mwen te di ke li enpòtan pou moun ki poko gen paspò, fè paspò met la. Li enpòtan pou moun ki poko gen kat elektoral pou yo fè l met la, paske nan premye pwojè a, se sa ki te pale, moun yo ap mete nan plan yo, fò yo gen paspò avèk kat elektoral. Konsa, sa k pral fèt la, yo gen dwa pa mande kat elektoral, men fòk ou genyen paspò, fòk ou genyen yon dokiman pou yo kapab idantifye w kòm Ayisyen. Donk, a tout moun ki di yo kòmanse deja, non, poko kòmanse. A tout moun ki di wi, yo kòmanse travay sou sa, mwen vle mete nou klè. Yo poko. Dayè dokiman fèk siyen, fèk filman, donk yo pa ta ka gentan kòmanse travay, yo poko menm pibliye l. Se yon bagay, donk, ki la, yo pral reyini sou la, sou sa, pou yo wè kouman yo pral fè l, ki lè y ap kòmanse, kouman y ap fè l. Donk, sa vle di, tout moun, ou menm ki poko gen paspò, fè paspò ou met la, ou menm ki poko gen tout dokiman w dwe yo, mete yo la, prepare w. Donk, ou menm, pou lè l kòmanse, pou w kapab gen chans ou. Sa vle di, moun k ap pale, di yo kòmanse a, mezanmi, fè anpil pridans a sa n ap tande moun ap di nou. Paske anpil fwa moun nan di yon bagay li pa menm enbi de sa, epi yo kòmanse, yo kòmanse, non, poko gen anyen ki kòmanse. Donk se tout sa m te gen pou m te di nou, mezanmi, pran prekosyon. Ou menm ki nouvo, pa bliye abòne. Ou menm tou ki toujou pataje, si w gen yon kesyon, kapab kite l pou mwen nan kòmantè e m ap reponn ou le pli vit ke posib. Bondye beni w, pa bliye Senyè nou an Jezi, li pa lwen pou l retounen. A la pwochèn.